m salye ou, kòman w ye, kòman sante a ye, kòman fanmi an ye, tout bagay anfòm? Anba live la. Alò, m ap pote yon ti rektifikasyon pou ou pa rapò avèk grad la. Fò m di w ke mwen, m poko enspektè, m se ajan 3 an polis. Mwen se la nan depatman Sidès, ki se lè w pase pa Jakmèl. Mwen se 22èm pwomosyon anndan lapolis la. E mwen se ajan 3. Mwen se kòdonatè Sendika Nasyonal dè Polisye Ayisyen, Synapoha. Yon sendika ki pran nesans trè difisil pou nou kapab defann enterè nou antanke polisye, defann polisye nou yo, paske nou kapab remake e pa respekte nou menm antanke ajan, kidonk nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab defann polisye nou yo. Ok. Ok, enspektè, bon, eskize, m toujou ap di enspektè, de preferans e kòlèg. De avan, m konnen nan lè ou sòti Jakmèl, si m byen tande, paske talè a te gon ti pwoblèm e koup yo de tanzantan k t ap fèt. Leroy, si w ka fè yon ti desann sa pou mwen ankò lejèman, li t ap mye. Pou, ok. Ou di m ou sòti Jakmèl, si m byen tande, epi ou di nou ke ou pa enspektè, ou rektifye pou nou, olye de enspektè, ou se yon ajan 3. E, men avan w rive nan faz enspektè a, se ki faz ou pran lè w fin pran ajan 3, m konnen w pran ajan 4, apre ajan 4, ou ta sipoze pwomi kòm enspektè, pa vre? Yeah, efektivman. Ou sòti akademi, ajan 1, ou pran grad ajan 2, ajan 3, ajan 4. Epi, lè w fin ajan 4, gen yon konkou ke ou pase, ok, pou vin enspektè. Men konsa tou, gen de moun pa rapò avèk, gen de polisye pa rapò avèk yon sèvis ke petèt yon bagay ke l fè, direktè jeneral lapolis la kapab chwazi onore l san ke li pa patisipe nan konkou sa. Ou konprann sa m di w? Se konsa ke etap grad la pran o nivo lapolis. Lè w fin enspektè, ou enspektè de polis, ou enspektè prensipal, ou enspektè divizyonè. Lè w rive nan grad enspektè divizyonè, ou pral patisipe nan yon konkou pou vin komisè. Ok. E komisè, komisè prensipal, komisè divizyonè. Ok. Apre w fin pran etap komisè prensipal epi komisè divizyonè, ki lòt etap ki genyen ankò apre sa? Wi, ou pran komisè minisipal, ou pran komisè prensipal, epi tou ou pran komisè divizyonè. Komisè divizyonè a. Etap la. Dakò. Donk, apre etap sa, se ou ka aple pou vin DG enstitisyon an. Efektivman, depi ou rive nan grad komisè divizyonè, ou kapab direktè jeneral lapolis. Ok. Men, èske, m souvan wè, m konn wè kòmsi lè yon polisye sòti akademi, li konn sòti san grad. Èske ou di m talè a ke depi polisye a sòti akademi, li tou sòti ajan 1? Tandiske m konn wè Wi, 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 se konsa l ye. Pa genyen polisye ki sòti akademi ou pa sòti ak grad. Ou antre nan sant, ou vin aspiran, depi w nan sant ou se aspiran. Lè ou enskri, ou se. Ann presize pou moun yo, lè w aspiran polisye, ou poko fin polisye non, ou aple a èt polisye. Se sa ki aspiran polisye. Efektivman. Wè, wè. Efektivman, efektivman. Ou enskri nan lapolis, lè sa ou a tit postilan. Lè w fin postilan, ou swiv etap yo, yo vin retni w, ou antre akademi, ou vin aspiran. Pandan ke ou aspiran, epi ou vin devni polisye. Ok, pafè. Men pandan ou vin, pou vin devni polisye sa, fòk, kòmsi prensip de baz yo, fòk mwayèn ke pou fè yo, ni sur le plan intellectuel, ni sur le plan physique, fòk ou fè yo, epi pou kapab vin sòti polisye anndan akademi? Lè ou kopye m kòlèg? Wi, m kopye w, m kopye w. Lè ou, lè ou aspire, lè ou aspiran anndan, se ke se menm jan w al lekòl. Dayè, se yon lekòl ke l ye. Ok? Se yon lekòl ke l ye. Yo fè yon pakèt kou ansanm avèk ou, yo fè syans polisyè ansanm avèk ou, yo fè dwa imen ansanm avèk ou, yo fè yon pakèt kou ansanm avèk ou lekòl la. Ok. Yo egzije w yon mwayèn. Ok. Ok, yo egzije w yon mwayèn. M konnen ke, e m pa konn si done yo vin chanje, men lè mwen menm mwen te nan. Lòt bagay ki pi enpòtan se ke ou kapab dezòd nan sant, ok, ou kapab dezòd nan sant, epi ou vin pap fè mwayèn ankò, ou gon pakèt bagay ki vin, sa ka koz ke yo mete w deyò. Ou konprann? Si yo mande w mwayen, mwayèn nan, ou pa bay li epi tou ou dezòd, w ap fè endisipline, ou nan biwo disiplin prèske chak jou, lè sa a gon pakèt bagay ki pa jwe an favè w. An favè w, ok. Men, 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 men jan w di talè a responsab, mwayèn nan se konbyen pou l ye? Mwayèn entelektyèl pou aspiran polisye a fè pou li vin polisye? Mwayèn nan se 7, se 8, se 50? Wi, se 7 li ye, se 7 li ye. Mwayèn 70, est égal a 7. Mwayèn 70. Ye, mwayèn 70. Si w ka fè 80, ou ka fè 90 ankò, li pi bon. Lè sa a, w ap vin, pa egzanp, si yo mande mwayèn 70 la, ou fè mwayèn 90, 95, w ap vin pami loreya nan pwomosyon an. Paske m konnen genyen chak pwomosyon bay 2 ou 3 Ou 3 loreya. Ki 100 pou 100, konn fè 99, konn fè 98. Ok. Èske pa egzanp tankou lè, tankou jan w di chak pwomosyon toujou bay yon 2, 3 loreya, loreya sa yo, e ki tretman ke yo jwenn? Èske gon tretman patikilye? Èske lè yo sòti anndan akademi, yo gon pwomosyon ke yo pran anplis pa rapò avèk tout lòt polisye ki sòti nan pwomosyon? Èske gon atansyon soutni, gon atansyon spesyal ke yo bay e polisye sa yo ki sòti avèk yon mwayèn petèt ann ta di 85 sou 100 oubyen 90 sou 100 pa egzanp? Non, m pa kwè l, m pa kwè l, sof ke lè polisye a ap gradye, e yo rele loreya yo, ke prezidan repiblik la remèt li yon kado. Kado a kapab yon laptop. Li kapab yon donè. Li kapab mwayen tou, li kapab kòb tou. Ok, pafè, pafè. Men aprè sa, aprè sa, se pa gen lòt trètman ki rezève pou yo. Ale de lòdinè. E nou Ale de lòdinè. Nou panse ke se son de moun ki ta sipoze gen yon, m pa di yon bagay an plis non, men omwen e kanalize polisye sa yo vè yon direksyon, vè yon inite espesyalize, gade pou wè ke kapasite moun nan gen nan, èske se nan biwo ke l ka travay, m panse ke lè sa li bon, ou moutre moun nan ke ou ba l valè l fè efò li. Se konsa ke mwen, nou panse li ta sipoze ye. Ok, enteresan. Bon, nou pa t ap ka antre nan kesyon du jour la, e pazavan ke nou pa fè ti pale sa yo, etc. E an pasan, ban m pwofite salye Kadachikòf pou Badjo, ban m pwofite salye Lidiz Services, epi ansanm avèk Sanzave ki ban nou badge nan live la. Ok, men moun nan sipoze fè, m kwè se 9 mwa anndan akademi, ki pa straight, men m panse on fwa pa mwa, yo voye w al lakay ou pou on weekend, apre ou retounen ankò. Se konsa egzèsis la ye. Alò, lè ou fèk antre, ou fè omwen 2 mwa. 2 mwa. Anndan straight san w pa janm sòti. Yeah, paske fòk ou kapab fè on mwa oryantasyon pou yo montre w kisa ki akademi an. Paske ou wè lè w fèk antre a, yo konsidere w tankou yon bebe. Ok. Kòmsi ou pa konn anyen ditou. Yo fè 22 jou oubyen yon mwa ansanm avèk ou, y ap montre w kisa ki akademi an. Ou vin konnen li, ou konn sa pou fè ak sa ke ou pa dwe fè. Ok, imedyatman ke ou vin kòmanse al lekòl, m p ap ba w manti, gen de bagay w ap fè nan sanksyon kont ou, yo ka menm mete w deyò nan sant. Wi, sa m konn sa. Sa ka rive ke 2 jou avan ke pwomosyon an e gradye, epi ou ka deyò. Le jou menm avan pwomosyon an gradye, ou ka deyò si ou pa respekte mezi disiplinè yo. Yeah, yeah. Ok, ok. Bon, e ou se, jan anpil moun di anba live la, ou son moun, jan m t ap di talè a tou, son moun ki ta sipoze gen tout pwoteksyon nesesè, e m panse tout òganizasyon dwa imen, etsetera, moun ki la k ap panse sou kijan moun dwe viv nan sosyete elatriye, ou son moun ki, pandan peryòd sa a, ta sipoze gen yon atansyon soutni, paske ou jodi a la, jan moun yo di anba live la, ou ta sipoze fè anpil pridans e vijilans, e sitou ou nan plizyè stasyon de radyo, plizyè chèn de televizyon, w ap bay entèvyou pasi e la, e kòman ou jere sa aspè sekirite ou, paske nou konnen deja kòman koze sekirite a ye an Ayiti, donk ou menm kòm etan fòs de lòd, ou menm kòm etan ajan de la PNH, kòman ou jere sa? Paske sa li ekstrèmeman enpòtan. Nou wè jan nivo ensekirite a la, l ap rekridanse la nan yon moman la anraje, e ou menm ou se youn nan moun ki chwazi denonse move sitiyasyon, move eta ke polis la ap viv nan peyi a. Donk, kòman ou jere sa, kòmandan? Bon, m panse ke nou tout se Ayisyen, nou konnen kòman sa ye. Paske anpil nan nou pa renmen verite a. Malgre ke nèg la li fè bagay la, men li pa aksepte ke gon moun ki pran kouraj li ak de men pou denonse l. Se paske dèfwa twòp fèy kouvri sa ki rann ke sosyete a li nan eta ke l ye jounen jodi a. Otrefwa ke nou menm antanke polisye, nou pa t gen dwa pou nou te denonse. Li te trè difisil pou yon polisye al nan stasyon radyo, al nan televizyon pou l ap fè yon emisyon, pou l ap denonse sa k ap pase. Jounen jodi a la, nou òganize nou atravè de sendika pou nou defann dwa nou. Ok, pou nou defann dwa nou. Mwen menm franchman, m p ap ba w manti, gon ansanm de menas ke mwen ap sibi pa rapò avèk sa k ap pase jounen jodi a, kote ke gen moun, kote ke gen moun ki di konsa ke, bon, se mwen menm ki denonse, se mwen menm ki fè sa, se mwen ki fè sesi, se mwen ki fè sela. Bon, w ap toujou jwenn moun ki pou ou, w ap jwenn moun tou ki De demach ka fèt, ke mwen menm m te di sa, mwen di ke fòk sekirite m ranfòse, ok, pa rapò avèk angajman m pran jounen jodi a. Se la première des choses. Wi, fòk sekirite m. Premye bagay la ki dwe fèt, kòmandan, se sekirite w ki sipoze ranfòse. Ranfòse paske nèg Ayiti mechan anpil. Nèg Ayiti se kriminèl yo ye, se bandi yo ye, menm lè w wè nèg la avèk kòl sou li, l avèk vès li, se bandi, bandi notwa ke nèg yo ye, se de nèg peyi a an otaj. Donk se de nèg ki vle ke aprè yo se yo. Pandan ou gon yon lapolis ki gen 25, 26 an. Lapolis la gen 26 an. Se majorite nèg ki la depi an 95 yo, se la yo, se yo menm ki stil nan tèt lapolis la. Paske ou tande gon pakèt jenn gason, jenn fanm nan lapolis la, ki metriz, ki se enfimyè, ki se medsen, ki se agwonòm, ki se dè enfòmatisyen de gran kalib. Mèt la, yo pa sèvi avèk nou kòm ajan. anndan enstitisyon an. Yo plis pran nou voye nan misyon, yo plis pran nou mete nan lari pou ap te moun fè yon seri de bagay ke nou pa ta sipoze fè. Se sa k fè ke nou revòlte nou menm pou n di ke nou kalifye tou. Fòk gon lòt chanjman k fèt nan wo kòmandman lapolis la. Jenn gason, jenn fanm ki gen plas yo, fòk yo responsablite yo tou. Mwen menm, avan ke Direksyon Jeneral Lapolis la pèmèt ke sekirite m ranfòse, mwen menm tou, mwen aranje m atravè kòlèg mwen genyen ki sòti avèk mwen, ki ansanm avèk mwen lakay mwen, e de fason aske si gon bagay mwen menm ke m pa ka fè l pou kò m, men yo menm ke yo kapab ede m. Ok, enteresan. Bon, m panse sa li ekstrèmeman enpòtan, e jan ou t ap di depi nan debi live lan, e sekirite w sipoze ranfòse. E w ap fè yon travay ki ekstrèmeman lwab, ke anpil moun ka wè e ou reprezante yon menas. Ok? Anpil moun ka wè ke ou son entri. Anpil moun ka wè ke ou son vye grenn, ou son move grenn nan panye a. Donk fòk yo detwi w, fòk yo elimine w. E nou konnen an Ayiti, elimine lavi yon moun se nan yon klendèy, pap pap. Donk m panse ke. Byen, byen, byen. Enteresan. Ok. E bon, ou te resaman nan emisyon Sa k ap kuit ansanm avèk Robenson Alphonse. Donk, non, Geffrard, Robenson Geffrard, ke, ok, ou t ap fè ti bat bouch ansanm avèk misye, e kote ke ou te eksplike jan ke mesye yo te sabote misyon 12 mas dènye a ki mete lavi anpil polisye an peril, kote ke nou pèdi plizyè manm nan inite SWAT, ikonpri inite Boyd. Donk, ou se youn nan moun ki te vini a haute voix et clair, ki te di ke il se pourrait que misyon an ki sabote a, li ta genyen on dwèt tranpe de wo grade nan pnh la, on enspektè. Donk, m pa konnen èske enfòmasyon sa a, li toujou soutni, èske enfòmasyon sa a, li toujou konfime, li toujou de miz, ke misyon 12 mas lan, li sabote swit avèk movèz jesyon wo grade nan pnh lan ki son enspektè. M panse ke nou menm nou kenbe, nou kenbe l, paske se nou ki te fè deklarasyon an, nou pa gen pou nou fè bak. Sof ke gen de, gen lòt enfòmasyon ki vini ankò. Se ke nou menm o nivo Synapoha a, ki se Sendika Nasyonal dè Polisye Ayisyen, pa rapò a sa k pase a, nou t al mennen ankèt. Nou t al mennen ankèt pou nou konnen nivo responsablite chak grenn moun. Paske anndan misyon an. Anndan misyon an. Paske nan kad yon operasyon, se pa yon sèl moun ki responsab. L ap trè difisil pou jwenn se yon sèl medsen k ap fè yon operasyon. Ou kapab jwenn 2, ou kapab jwenn konsa tou, ou kapab jwenn 4. Se paske yo chak gen yon responsablite nan kad operasyon ke y ap fè a. Ok. Kisa ankèt la di? Kisa ankèt la revele? Ki lòt enfòmasyon anplis ke nou vin jwenn? Ankèt pa nou, nan ti pale nou te gen avèk operatè dwòn nan, paske dwòn nan li menm, se li menm k ap pran imaj yo, k ap pran videyo vilaj la pou di, bon mesye, nou pa ka rantre, nou ka rantre, men sa pou nou fè, men sa pou nou fè. Ebyen, operatè dwòn nan te fè nou konnen ke yo te pase chak imaj ke li, chak sa l wè, li di enspektè a, men pyèj ki tann, pa kite nèg yo antre. Selon operatè dwòn nan, enspektè a pa t koute sa l t ap di a, li di fòk nèg yo antre. Alò nou menm, nou pa pale selon nou menm, nou pale Nou pale an fonksyon de operatè dwòn nan ki la pou alète lè gen danje, lè pa gen danje, lè pou nou fonse, lè pou nou pa fonse. Donk se li menm ki pou voye enfòmasyon, transmèt enfòmasyon bay enspektè Carl Henry Boucher, epi pou Carl Henry Boucher fè swivi nesesè yo, se sa. Efektivman, efektivman, se sa, se sa ke l ye. Epi bon, nou denonse l, paske se, si gon pa de responsablite, ke moun nan konnen ke li responsab de sa ki pase a. E donk, lè nou denonse l nou menm, li fè bri. Gen moun ki pran nou mal, gen moun ki wè nou mal. Epi, lè n ale pi lwen, nou di ke li pa sèlman enspektè Carl Henry Boucher ki te fè pati de operasyon an. Ok. Nou konnen ke, kèlkeswa moun li te ye a, li te èt mwen menm antanke polisye, mwen fè yon bagay ki pa reponn avèk kòd disiplinè lapolis la, enspeksyon jeneral dwe pran sanksyon kont mwen. Ok. kèlkeswa grad ou te anndan lapolis la, depi w responsab yon bagay, ou fè yon bagay ki pa bon, enspeksyon jeneral se wòl li pou li pran sanksyon kont ou menm. Ok. Efektivman. Nou di konsa ke si enspektè Carl Henry Boucher gen yon pa de responsablite nan sa k pase a, si gen de sanksyon k ap pran kont li, ke yo pran sanksyon kont li. Konsa tou, nou p ap kite ke se li menm sèlman pou y ap pran sanksyon kont li. Fòk si gen lòt moun ki konplis, fòk konplis, lòt konplis yo. Gen lòt moun ankò. Fòk gen de sanksyon ki pran tou kont ansyen direktè depatmantal Lwès la kounye a ki pa la ankò. Wi, yo voye misye ale jodi a. Yo ranplase misye pa Joel. Yeah, yo voye misye ale jodi a. Se pa voye ale a ki sanksyon an. Ok, se pa voye ale a ki sanksyon an. Menm kote ke enspektè Carl Henry Boucher ye a, fòk ansyen direktè depatmantal la la tou paske li fò l al reponn kesyon lajistis sou sa k pase a. Lè ou pran le ka de komisè divizyonè Jacques Jorel Orival ki se direktè pèsonèl epi tou DCPA adjwen. Kidonk, se li menm ki te kòdonatè operasyon an. Operasyon an. Li menm tou li gen mo pa l pou l di pa rapò avèk sa. Fòk enspeksyon jeneral tande l, fòk lajistis tande yo tou. Nou menm rive pi lwen pou n mande ke fòk yo tande direktè jeneral lapolis la. Paske li se premye dè polisye. Li se li, kòmsi operasyon an repoze sou do l. Le numéro 1. Se nimewo 1. Jodi a la fòk yo tande l, fò l di ke kisa l te konnen, kisa yo te di l. Lè polisye yo fè konbyen tan, 2, 3 zèdtan ap mande bakòp, yo pa jwenn bakòp, kisa k pase k fè ke bakòp pa ka rive a tan. Fòk yo konnen ni. Bro, I'm live, I'm on the phone. Ok. Ok, e bon, jan ou di a, efektivman, m panse ke la, n ap bay chak moun pa de responsabilite ke yo te gen nan misyon an. Jeneralman an Ayiti, kòmandan, m souvan wè yo fè sa an Ayiti. Kote ke ou te nan tèl fonksyon, epi ou komèt on deli, ou komèt on enfraksyon, ok, m ap salye Big Nate, big shout out to Big Nate, epi mèsi pou badge yo. Kote ke, an Ayiti, on responsab, on lidè, on responsab fè yon, on komèt on deli, nou, le pli souvan nan sistèm lan, nou pran moun sa a, nou sèlman demi l de fonksyon l, sètadi nou revoke l, nou retire l nan pòs ke l te ye a. Nou gen dwa mete l nan yon lòt pòs kèlkonk. San pou otan, moun nan pa peye pou enfraksyon sa ke l komèt la. Paske lwa yo fèt, chak lè w vyole tèl lwa, ebyen gon atik ki di ke lefèt ke w vyole tèl lwa, ebyen men kisa ke w ap genyen pou ou pran kòm sanksyon. Yo pa janm sanksyone moun sa yo. Yo sèlman retire w nan fonksyon yo, yo gen dwa mete w nan lòt pòs, e ou ka pral wè si gon remaniman ministeryèl, ou ka wè nan lòt gouvènman, epi ou wè menm moun sa a ki te komèt tèl deli, menm moun sa a ki te komèt tèl enfraksyon, se moun sa w rewè ankò nan vizaj ou, se moun sa w rewè ankò nan figi w ki vin gen on lòt pi gwo pòs nan gouvènman, nan leta. So bagay sa w sipoze sispann. E se pou m apiye sa w di talè a, kote ke si efektivman Carl Henry Boucher, enspektè Carl Henry Boucher, ta youn nan konplis ki koz ke misyon an sabote misyon 12 mas la, genyen lòt moun ke w sipoze tande tou, menm jan w mansyone de direktè jeneral lapolis lan ki se nimewo 1 an, menm jan w mansyone direktè DCPA, ok, adjwen an, yo sipoze tande l, tout moun ki te gen yon dwèt tranpe, yon pa de responsablite nan misyon 12 mas la, yo sipoze tande yo. Wi, se sa ke nou mande. Se pa retire nèg la nan pòs sa. Paske souvan, depi ou retire l nan pòs sa, ou voye l nan direksyon jeneral la. Li kap gon lòt bagay ke li pral responsab. Se pa sa, se pa, sa pa fini. Paske siyal la dwe lanse, fòk gen sanksyon ki pran, fòk gen sanksyon ki pran. Se sa ke nou menm n ap tann jounen jodi a, de sanksyon ki pran kont moun sa yo. E pi, gen, pou gen chanjman. Non sèlman sanksyon ap pran, fòk gen chanjman ki fèt. Paske nou konnen ke eksperyans yon nèg tankou Carl Henry Boucher, kisa misye te, misye reprezante, men sa pa anpeche ke nèg la li kapab komèt yon bavure. Ok, sa pa anpeche ke, paske operasyon an, depi l fin planifye, nenpòt senp erè ki fèt, ki pa t nan operasyon an, se katastwòf. E se sa k ba nou sa la jounen jodi a. Kidonk, n ap mande poukisa ke on moun ou ta de movèz fwa pou ta wè nan zye w ke pou di kèt mesye, m gon pa de responsablite kote ke kòlèg yo, yo mouri konsa, paran yo pa menm kapab jwenn kò yo pou yo fè antèman yo. Donk jiskaprezan, jiskaprezan, kò yo nou pa konnen si efektivman yo antere ou pa, nou pa konnen kisa yo devni. Nou pa konn kisa yo fè avè yo, nou pa konn si antere yo, si yo brile yo, si yo jete yo nan lanmè, sof ke nou te wè de bourèt ki te gen moun rache ladan yo. Men m panse ke dèf bò isi, youn nan pi gwo pwoblèm ke nèg bò isi genyen, nèg pa demisyone fasil. Nèg a menm lè l Ah non, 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 nou pa renmen fè sa. Non, nou pa renmen fè sa. Nèg bò isi pa renmen fè l. Mwen m panse ke gen bagay lè w fè l e ou pa p an pè. Se pou parèt pou di bon m remèt demisyon m. Atansyon, lè w fin remèt demisyon w lan, lajistis gen travay pa l pou li fè. Paske jounen jodi a li pi fasil lè yon ajan fè yon bagay yo boure l penitansye oubyen yo boure l nan enspeksyon jeneral. E sa k fè ke nou menm nou mande ke gon ansanm de bagay fòk yo chanje, fòk gen de lòt dispozisyon ki pran. Lapolis a jounen jodi a dekriye, e prèske lapolis a pa egziste ankò. Fòk gon gwo travay ki fèt anndan lapolis la, tout move grenn yo, mete yo deyò, tout bon grenn yo, kite yo travay anndan enstitisyon paske nou gen yon nasyon, nou gen yon peyi ki kwè nan nou, ki konte sou nou antanke polisye. Antanke polisye. Ok, enteresan. Mwen gen yon mesaj rapidman m ap fè pase avan ke nou kontinye e Lazarre. E n ap pale de peyi. Lè m ap gade m wè kòmsi yon pakèt jèn ki anba live la la. M panse ke ti bat bouch sa ke mwen menm m ap fè pou ou a, ti bat bouch sa ke Lionel Lazarre ap fè pou ou a, li enpòtan pou ta chita tande pito, pou ta kesyone, olye ke n ap di gade m vin piti oubyen hey! Menm lè m ta vin piti, piti m se pa nou k ban m manje, se pa nou k ban m bwè. Depi, waw, kòmsi y ap pale de peyi, Y ap pale de peyi, nou menm nou toujou vin avèk de bagay nyezri, sa ki pou jwèt nou pran l pou serye, sa ki serye nou pran l pou blag, tout bagay nou fè blag ansanm avè l. Gad on jenès mesye, tout bagay nou pran l nou fè blag avè l. Olye ke pou nou ta chita, pou nou ta tande, pou nou ta kesyone, e kote n ap viv, anpil nan nou Ayiti n ap viv la, waw! Konsa nou ye? Nou fè m wont wi. Ba yo grav, ba yo grav. Nou fè m wont wi. Epi se nou menm sa demen ki vle pran la relèv la. Se nou menm sa demen ki vle kanpe. Se nou menm sa ki vle ranplase moun sa yo k ap peze souse nou pou yon pakèt tan. N ap toujou rete nan nivo sa, tann dyaspora voye 5 goud pou nou. N ap toujou rete nan nivo sa. N ap toujou rete mande moun, manke moun dega, manke valè dega. N ap toujou rete nan nivo sa. Ok, e, kòmandan, èske pa egzanp on misyon osi de grande envergure, on misyon nan nivo sa, ou prale nan on zòn de non dwa, nou konn kisa de zòn tankou e Village de Dieu reprezante, nou konn kisa de zòn tankou Gran Ravin, tankou Lasalin e jan pas reprezante. Donk, èske on misyon osi enpòtan konsa pouse 12 sòlda, 12 ajan, 12 polisye sèlman ke yo voye nan misyon sa a? M pa kwè l te 12. Li pa t 12 paske, e, sa k fè m di w l pa 12, paske, e, o nivo SWAT nou konnen ke te gen 18 polisye SWAT ki te nan misyon an. M pa konnen chif bòy la kòman l te ye, konbyen l te ye, men m konnen ke li pa t 12 polisye. Bon, sa ka rive, te gen 12 polisye ki rantre anndan vilaj la. Ok, ok, ok. Paske nan kad yon operasyon, si pa egzanp ou seleksyone 30 polisye, ou pa ka voye 30 polisye a antre sou chan operasyon an. Fòk genyen de polisye ki rete an kouvèti, an bakòp, an ka ou gen difikilte pou yo kapab pote sekou. Ok, pafè. Kidonk, nou pa ekate posiblite te genyen 12 polisye, te gen 14 polisye efektivman ki anndan. Men misyon, li pa t gen sèlman 12 polisye ladan l. Si swat sèlman te gen 18 polisye ki nan misyon an. Kidonk, ou wè se yon misyon omwen, se yon misyon omwen ki te genyen prè de 24 a 25 polisye oubyen 30. Ok, ok. Donk aparaman, lòt polisye sa yo ki te la petèt pou kouvèti, si genyen pi mal pou yo ta rantre, penetre, rantre, al pote sekou, al bay ranfò, donk yo menm yo ta kite perimèt la epi yo ale. Bon, m panse ke lè sa a yo plase yon kote, paske polisye k ap pote sekou a, li pa dwe twò lwen. Li pa dwe lwen avèk, pa egzanp, pou moun ki konn vilaj la byen, omwen polisye k ap pote sekou a, li dwe devan teyat. Ok, ok. Li dwe devan teyat nasyonal la, depi yo mande sekou tou, pou nèg la gentan rantre. Pou rapid, pou l gentan on time, pou l gentan prezan. Ok. Ok. Bon, konnya la, an nou gade jodi a la, e jan ke ou menm kòm ajan nan PNH la, e k ap denonse, k ap fè yon travay espesyal nan enstitisyon sa a. E m ka poze yon ti kesyon byen rapid, sa ka rive ou gen dwa chwazi pa reponn ou pa. E kòm polisye m ap poze w li. Tankou jodi a la, nou wè gon yon batay ke menm lè nou poko, nou pa konn filozofi batay la, nou pa konn ki bò l prale, ki bò l pa prale. E ann pran egzanp tankou mesye Fantom 509 yo, tankou yè, mesye yo te pran lari, yo ale nan komisarya Dèlma 33, yo delibere 4 polisye ki fè pati de Fantom 509. Jodi a, m t ap gade nan nouvèl ankò sou Vant Bèf Enfo ki se yon sit ke m fè konfyans. E m t ap li yon atik kote ke mesye yo ale nan prizon Kwadèboukè, je crois. Mesye yo libere yon polisye e polisye sa li ta aparaman fè pati de ekip 509, Fantom 509. Donk, ou menm kòm polisye, kòman ou konprann mouvans polisye Fantom 509 yo? Kòman ou konprann mouvans sa a? Bon, mwen menm, kòman ke m konprann li? Tankou nou menm o nivo Synapoha a, nou toujou di l, nou pa gen pwoblèm a kèlkeswa gwoup ki pran lari, k ap defann dwa yo. Se yon dwa ke yo genyen. E, kidonk, nou pa anpeche yo, men sa ka rive fason ke yo fè l la, nou pa renmen l. Ok. Paske nou nan yon peyi, tout sa n genyen prèske fin kraze. Dayè, sa nou genyen fin kraze ke nou pa ka konstwi. Sa nou te genyen deja ki boule, nou pa ka refè yo ankò. Kidonk, se yon peyi ki gen yon pakèt pwoblèm ladan l. Fason yo menm yo gen dwa fè l la ke nou pa aksepte l. Men, nou deplore yo. Lè ke yon gwoup polisye e yon seri de moun met dèyè w pou al nan komisarya, ou kraze tout sa k anndan komisarya, ou siye yon kadna pou mete 4 polisye deyò, waw! Kisa l vle di? Kisa lòt nasyon ap swiv pou di kèt mesye, yon polisye l pran zam li antre nan yon komisarya e li mete l deyò. Lè sa, li pa bon. Ou mete nèg la nan yon sitiyasyon ki difisil li menm tou. Paske lè ou nan gadavi, ou nan prizon, ou pa sou kont tèt ou. Sou kont tèt ou. Se yon desizyon ki mete w anndan, se lajistis ki mete w anndan, ebyen se yon desizyon jistis tou. Ki menm desizyon jistis ki pran pou te mete w anndan, se menm desizyon jistis sa pou mete w deyò. Ki pou mete w deyò. Kidonk, sa ka rive, sa ka rive, e yo ka chwazi fèmen zye yo sou sa, men m pa kwè yo pral fè l. Paske ki sa l ye? Se de polisye ki gen yon afektasyon, ok, se de polisye ki genyen yon afektasyon, ki t ap travay yon kote, epi. yo vin mete yo deyò konsa, m rete kwè ke yo p ap kanpe gade bagay la konsa. Waw, m pa wè kisa m ta di. Nèg yo se kòlèg mwen yo ye, se frè dam m yo ye. Yo fè sant avè m, nou pase mizè ansanm. Men m pa ta renmen ke gon bagay dwòl ki rive yon kòlèg mwen. M pa ta renmen sa ditou, ditou. Kidonk, m mande nèg yo repanse bagay yo, fè bagay yo ant polisye avèk polisye, pa mete lòt moun anndan l. Gon seri de responsab. Yeah, gon seri de responsablite, se nou menm ki pral responsab yo. Bon, gade, m ap pale avè w la, batri m ap dichaj. E, kidonk, m panse ke mesye yo, fòk yo repanse bagay yo. Repanse bagay yo. Bon, m pafètman, antyèman dakò ansanm avèk sa w di a. Ou pa gen pwoblèm aske polisye yo revandike, ou pa gen pwoblèm aske polisye yo di, yo denonse tretman, move tretman ke yo ap jwenn nan enstitisyon an, ou pa gen pwoblèm a sa, men pa kont se fason ke yo itilize a, se estrateji ke yo gen dwa itilize a, ke ou menm kòm polisye tou, ou gen dwa pa dakò. Men apre sa, jiske la, oken pwoblèm, sa ka toujou rive ke yo denonse sa k fè yo mal, yo di men sa yo pa renmen, men se fason ou pral fè l la, ògàn ke ou pral itilize a. Se a wi, se li menm. Nou pa gen pwoblèm. M renmen onètete w menn. Wè, ou konn sa m di w, nou pa gen pwoblèm, petèt se fason an, sa fè ke mwen mande yo, eseye repanse bagay yo, eseye fè l yon lòt jan, l ap bon pou mwen, l ap bon pou yo. M renmen bravou w kòm polisye, mwen renmen onètete w, mwen renmen senserite w, mwen renmen filozofi w, jan w konprann bagay yo. E ou di bagay yo, ou klase sa k pou klase, ou mete chak nan lo ke pou mete yo. E batri w pral dechaje, m espere ke sou pe mwen m ap anba, e yon fwa nou gen dwa chita, nou chita yon tèt a tèt, nou pale plis, menm jan talè a, avan menm nou antre nan sijè a ki se te e pale de sabotaj 12 mas dènye a, men pa kont, nou te make sure ke pou nou pale de yon ti kras, kòman pwogresyon yo fèt anndan lapolis la, e men non de ajan konbyen w sòti, de ajan konbyen w vin rive, men ki dènye faz ki gen nan nivo a tou nan koze pwomosyon etc. Donk m panse ke nou gentan fè yon bèl, yon bèl, yon bèl ti travay. Petèt nan yon lòt entèvyou nou gen dwa pale de kòman yon moun ka vin polisye, kisa l ap gen bezwen kòm pyès, e kisa l ap gen bezwen, e m konnen kazye jidisyè li sipoze clean, li sipoze gen fè omwen mwa katriyèm segondè je kwa non. Katriyèm segondè, yeah. Donk o fi a mezi m panse ke n ap gen chans e kòmandan e Lazarre pou nou fè yon bèl rale e petèt yon moun ki ta vle vin polisye, vin ede peyi l, li gen dwa konnen pwosesis yo, kòman li dwe fè e kisa li dwe genyen nan koze kanè li etc pou li kapab vini yon polisye. Monchè, sa vrèman fè m plezi e m pral delivre w paske telefòn nan l ap dichaj. M pa konnen si gon mo espesyal ke ou ta vle voye bay e tout jèn k ap gade nou la e petèt tou bay otorite yo, enstans konsène yo e sitou m ap di w ou sipoze pridan. Ou sipoze pridan, ou sipoze vijilan anpil paske ou ka konsidere kòm on menas pou on pakèt nèg, pou on pakèt wo grade, wo chèf nan lapolis la. Mèsi. Alò, mwen menm, sa ke m ap di, m ap voye yon mo espesyal pou fanmi, manman, papa, pitit polisye ki mouri yo. Nou konnen ke yo nan yon doulè atwòs, yo nan yon soufrans atwòs. P ap fasil pou yo rekipere osi vit. M ap di yo kenbe la pa lage. Batay la fèk kòmanse. M ap di yo kouraj, konnen doulè a, paske mwen menm, lè m wè manman polisye a, manman polisye yo ap kriye, mwen wè, mwen wè manman m te ka nan pozisyon sa a tou li menm. Ok e pou tout jèn yo map di yo ke peyi a se e pou nou ke l ye e ann met tèt nou ansanm tout sak merite chanj chanje an nou chanje yo tout polisye yo se yon dwa nou genyen pou nou revandike men an nou fè l on fason ann fè l de fason legal ok ann pa kraze brize komisarya se pa nou yo ye an nou jere l jan ke nou sipoze jere yo mwen m panse ke se mesaj sa m panse ke Fredly Nenpòt lè ke ou desann Ayiti fòk nou fè yon bèl emisyon, bagay serye. Epi tou, mèsi paske ou te envite m, mèsi tou ak tout moun ki t ap swiv nou, pou ki t ap fè kòmantè sou sa. M espere ke pwochènman ap gon bèl emisyon, emisyon. Wè, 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 wè. Kòmandan, ankò yon fwa, fè pridans. Ok, soyez prudent et vigilant, paske ou sipoze ranfòse sekirite w, ou sipoze mande lòt responsab yo ki nan SINEPA, se sa? Synapoha. Synapoha, donk ki nan Synapo, pou yo Synapoha, pou yo ranfòse sekirite ou, e paske jodi a la, jan ke travay ke w ap fè a, gen nèg ki gen dwa wè l nan sans kontrè. Si li pa nan avantaj yo, gen nèg ki ka kòmsi konsidere w kòm yon danje pou yo menm. Donk, kontinye e fè pridans epi kenbe la brother man, w ap fè yon bon travay. Mwen menm mwen kore travay k ap fèt la. E jan m di w lan, byento n ap ansanm sou plato Fredy Jean Baptiste lakay ou pou nou fè yon bèl, yon bèl, yon bèl emisyon epi pou nou transmèt yon pakèt bagay ke nou genyen, yon pakèt bagay ke nou konnen, sitou pou petèt de moun ki ta vle vini yon kad nan polis la oubyen ki ta vle vin polisye tou. Donk, enstitisyon an, li se pa enstitisyon an ki pwoblèm lan, se de twa move grenn e nan tout enstitisyon gen sa, genyen yon de twa move grenn ki ka toujou enfiltre. Kounye a se mwayen ke yo pral itilize pou move grenn sa yo pou yo retire yo. Men, se pa ke kesyon tankou mwen gen kèk moun k ap di a lapolis la pa bon. Non, se pa lapolis la. Lapolis la pa ka pa bon pou tèt li. Se petèt ka genyen de enfiltrasyon ki fèt anndan lapolis la.